Rimè k ap sikile fè kwè Kokine li menm li mouri. Bon, mwen pa konnen paske gen rimè k ap di l mouri, gen k ap di li pa mouri, pa konn nan kisa pou kwè. Men mwen m te vle konfime sa, mwen antre sou paj yon bon zanmi li ki te fè pòs sa yèreswa, ki di konsa, E zanmi m, sè m, vi m, poukisa ou ban m kou sa? Tout lè ou te kouche sou mwen w ap di m ou gen dòmi bò ti dlo. M te di w non an, se paske m pa t vle w kite m wi cheri. Way! Ou rive ou trepase nan men m. Poukisa ou fè m sa depi katran amitye de jodi a ou se jodi an ou deside ban m do yow! Kiyès m pral rele sè m kounya? Kiyès lè m gon pwoblèm ki prè pou l jere tout bagay jis pou l fè kè m kontan? M pran kou mèsi frekantasyon. Antouka, mwen menm si se yon bagay serye, bon m ap swete ti dam nan rest in peace, men si se pa vre, antouka tout sa ki fèt pou plezi, l ap gen yon konsekans dèyè l kanmenm. E an nou antre nan kòmantè yo kote Dadou li menm fè kòmantè sa, paske anpil moun pa fin kwè de rimè k ap kouri an. Li di, antouka, m sot wè yon mesaj la kote medam yo ap tchip koz pou ti dam nan di aksidan, li di aksidan. Epi l di Koki ki fè l ap ri. Epi l ekri konsa, antouka, si se ta manti, m ap jis di yon senp bagay, pa bliye sou nèt la gen moun ki sansib, menm jan gen moun ki vle mal pou ou a, genyen ki vle byen. Donk, m gentan kriye mezi m kapab la, se pa paske dlo m pre non, men etanke jèn parèy mwen, m jis wè sa te vrèman tris pou yon jèn konsa, chaje ak avni, men si se pou blag n ap fè sa konnen ke aksidan egziste vre, tout sa w pran pou blag jodi a ap tounen reyalite demen, pa jwe ak feblès moun ok. Bon, kòmantè sa se konsa timoun, mwen menm m pa konn kisa pou m kwè, m pa konn si se vre, si se pa vre. Chak moun di, gen yon moun ki di li mouri, gen yon lòt ki di non li pa mouri. Men vrè zanmi l vin konfime sa, di manzè mouri. Ebyen an nou bay yon kout pye sou paj ti manzè guys. Ok, sa se lè li menm avèk zanmi l yo t ap enjoy yo byen pase. Wè sa m di nou, antouka se trè tris, se tris, tris, tris anpil. Se yon jèn, se yon jèn, malgre ou konnen Ayisyen deja kòman Ayisyen ye. Ayisyen jis ba w enpòtans se lè yo tande ou menm ou pa la ankò. Se lè w pa nan mond sa ankò, y ap ba w enpòtans. Men depi lè ti dam nan te la, yo te toujou ap manipile l, toujou ap joure l an pasan ke kote videyo ti dam sa li menm li te pran lari. Ou menm ki konnen moun m ap pale an byen, m panse w ap konnen de kisa m vle pale. Bon, nou antre nan kòmantè yo. M tonbe sou yon kòmantè kote yon zanmi l t ap di, Dezan zanmi w, m te konn ba w anpil konsèy men ou pa t konn tande m. So, ou sibi sou menm sa m te konn pale w yo. Se mwen ki te konn ba w konsèy vin Repiblik Dominikèn, se jis pou te kite Ayiti pou te epanye vi w, men jodi a ou mouri. Pito w te ret Ayiti. M ap rele w nan telefòn depi maten mwen pa ka jwenn ou rest in peace. Antouka se konsa. Bon si se ta sa vre guys, ou konnen sa vrèman tris tris anpil, se vre se yon jèn ki gen anpil avni devan li. Antouka si se ta vre m ap swete manzè rest in peace, poze, repoze an pè, se konsa. Sa vrèman vrèman tris antouka m pat ka rete pou m pat pataje sa ansanm avèk nou e si gen yon lòt nouvèl ki vini ki ta fè kwè se pa manti. M ap vin konfime sa pou nou, si l mouri, si l pa mouri tout bon, paske sou entènèt lan gen de rimè k ap kouri di ti dam nan mouri, enpe moun ap di li pa mouri, m pa konnen nan kisa vrèman pou m kwè. Antouka guys, se konsa, si w te rive nan fen videyo an, pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè pou mwen, abòne avèk chanèl lan, n ap wè pou yon lòt videyo.